Konseye paske ce dernier affecte à un poste de responsabilité, un poste de confiance. Voilà, un magistrat a besoin d'un conseiller. Voilà. Bon, yon otorite menm bezwen konseye. Chak moun ki ap viv bezwen yon konseye, ka konseye a la pou kapab ede moun nan. Ede moun nan pou li pa echwe. Vwala, lè moun nan rive devan yon echèk, konseye a ka di, a, monchè, si w pran tèl direksyon, w ap echwe. E si w vle reyisi, men ki direksyon pou w kapab pran. Tout le monde a besoin de conseillers. Et je vais vous raconter une anecdote en ce matin. Gen yon papa ki genyen twa pitit. Konbyen pitit nou di papa a genyen? Il a trois enfants. Et maintenant, genyen de, alò, de gason, yon fi. De mesye yo fini klas a yo o menm moman. E misye a voye yo an Repiblik Dominikèn a linivèsite. Ti fi a te pi piti. Nèg yo fè katran, yo boukle sik lan, e aprè katran, sèzòm-la retounen lakay yo. Mais vous savez, ce dernier-là a été un bon conseiller. Il a pris toujours du temps d'apporter des conseils sages à ses enfants. Mais vous savez, l'épouse de ce dernier était très légère en ce sens. Manman an pa t gen ti kal sans de responsabilité. Et vous savez, le père a passé presque toute la journée à la maison et à travers les rues pour pouvoir gagner, voilà, maintenant son gagne-pain pour nourrir sa maison. Sa femme n'assume pas ses responsabilités. Mais lui, il était un bon conseiller. E lè timoun sa yo sòti Etazini, an depi de efò misye fè pou oryante yo, fòme yo, e lè yo sòti Etazini e Sendomeng, yo fini etid nou, yo anonse papa yo, nou fin etidye, nou ap retounen. C'était une bonne nouvelle. Et ce dernier qui s'est sacrifié pour ses enfants, et ces derniers ont bouclé et le cycle avec succès, et nèg la retounen lakay, maintenant ça fait la joie de la famille. Une nouvelle qui avait apporté la joie dans le cœur de la famille. On a fait des préparatifs pour pouvoir accueillir, voilà, ces deux-là, mete kay la, voilà, e se tèt anba pou resevwa ces deux hommes k ap soti Sendomeng. Et vous savez, legliz, lè papa chita pou ap tann de mesye sa yo, e pli ta, taksi a ap debake malèt mesye sa yo, ke nèg yo pral desann, papa gade, wè premye gason an desann. Vwala yon nèg k ap viv an Repiblik Dominikèn, e ce dernier-là a changé de couleur parce que ce n'est pas de la même température. Vwala, se pa menm bagay. Misye vini la, misye woz tankou tomat. Vwala, misye pran gwosè, tout sa. Donk, misye fin etidye. Dezyèm gason an poko desann. E lè dezyèm gason an desann flap, li pran taksi a, misye gade timoun ki fèt legliz lan, misye gade mouchwa mare tèt misye, papa a gade yon mouchwa mare men dwat a misye, papa a gade yon mouchwa mare men goch a misye, li wè son mawo kale kòk sou misye, li gade sa li wè patou, li gade sa li wè patou, ladan, flap! Tansyon misye monte, sik misye monte, misye rive ap di misye dyabetik epi menm la kouche. Ipètanti, o menm moman an, mentnan sik misye monte, sètadi misye malad o menm enstan. E sètadi misye rete ipètanti, misye rete dyabetik. E vous savez, ce garçon-là, li di, men, li di, kisa ki etone papa m la? Kisa ki etone papa m la? Papa m ap pral tiye tèt li pou anyen la. Li di, men, jan papa m te konprann yo zonbifye legliz la, li konprann se konsa li ta pral zonbifye tou. Yon nèg ki fèt legliz la, Priyè a legliz la ki beni l ki fè l rive la kote l ye an, e mentnan vwasi kòman misye deveni, sètadi lavi a fini legliz la. Lavi a fini paske gen sitiyasyon ou mete tèt ou. E lè ou mete tèt ou nan sitiyasyon pou Lespri de Dye ba w dlo, Lespri de Dye ap ba w dlo. Lè ou mete tèt ou nan sitiyasyon pou Lespri de Dye ba w dlo, Lespri de Dye ap ba w dlo paske se ou ki mete tèt ou nan sitiyasyon sa a. E gen anpil timoun ki mete tèt a yo nan sitiyasyon difisil, yo mete granmoun a yo nan sitiyasyon difisil. Gen anpil moun la ki nan sitiyasyon difisil, y ap mouri an silans nan kè yo pa ka pale paske moun sa yo pa janm tande moun. Yo pa janm tande moun. Tout sa yo ba yo kòm konsèy ki rantre nan zòrèy dwat, ki sòti nan zòrèy goch. Lefètke moun sa yo pa janm pran konsèy, mentnan moun sa yo chita nan fanmi a yo, y ap pran bwa an silans. Yo pa ka pale paske gen anpil moun ki te di yo non. Gen anpil moun ki te ba yo konsèy, yo pa t janm pran konsèy. Legliz maten an fò ou tande moun. Legliz maten an fò ou pran konsèy. Pran konsèy legliz, tande moun. Aprann tande moun legliz la. Amen. E ce dernier la paralize paran l. W ap al konprann lè paran redi voye yon timoun lekòl. Depi timoun sa la nan vant, paran sa pran swen l. Li voye l lekòl, li fè l fè inivèsite pou ale à l'école de la vie. Lè li vini pou li gen santiman sousi pou l asiste paran l ki t ap redi pou li. Mentnan nèg la pral vini, li mete paran l nan sitiyasyon, li fè li pèdi, li fè dyabèt, li fini ak lavi a. Li fini ak lavi a. E se sa nou konnen, gen anpil moun ki fin ak granmoun a yo. Menm lè granmoun nan ap mache, sètadi yo prèske pa devan ou pa dèyè, paske yo mete manman yo ak papa yo nan sitiyasyon difisil. Yo mete yo nan sitiyasyon pou y ap reflechi a tou moman. E a se nivo ou panse ou pral resevwa les bénédictions du Seigneur? Le cinquième commandement déclare, Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Amen. Long vi ou depann de relasyon ak Bondye, respè ou gen pou manman ak papa ou. Amen. Gen nan nou pa gen respè pou moun sa yo. Lè ou pa gen respè pou moun sa yo a, ou pa beni. Ou pa beni lè ou pa gen respè pou yo. Menm jan ou sèvi le sen saba, fò ou gen respè pou manman ak papa ou. Et vous savez, gen moun paske manman yo ak papa yo pa genyen mwayen nan men yo, yo al ti kal respè pou moun sa yo a. Paske yo pa gen nan men yo. Vwala. Manman yo ak papa yo voye yo lekòl pou yo retire ekay nan zye yo, pou yo retire matyè nan zye yo, pou limen zye yo, pou eklere yo. Mentnan, lè yo sòti a linivèsite, yo konprann se yo k ka kòmande manman ak papa yo, paske yo gen twòp lespri. Manman yo ak papa yo ki voye yo lekòl, ki planifye pou voye yo lekòl, pou louvri je yo, pou eklere yo, mentnan, yo konprann yo ka pwofesè manman ak papa yo. Byen kontan pou ou. Byen kontan pou ou. Jacob envoie ses 10 fils en Égypte. Il y a une famine sauvage en Canaan. Et ces 10 fils-là doivent laisser Canaan à destination de l'Égypte pour aller chercher des vivres. Voilà. Et Jacob a bien planifié avec ces hommes-là. Il a discuté avec. Voilà pour que Benjamin soit resté. Benjamin ne va pas partir. J'accepte que vous alliez en Égypte. Mais Benjamin ne va pas partir en votre compagnie, messieurs. Il a discuté avec ces hommes. Et vous savez, Benjamin était le frère germain de Jacob. Et quand je parle de frère germain, ceux qui étudient la science juridique, ceux qui étudient la sociologie, la psychologie de la personnalité comprennent bien ce que je dis là quand je parle de frère germain. Il y a frère germain, il y a frère consanguin, il y a frère utérin. Benjamin était le frère germain de Joseph. Sètadi, nèg sa yo te menm manman, menm papa. Se te pitit Rachel yo te ye. Frè konsangen, se moun ki menm papa. De frè ki menm papa. Frè iterin, se de frè ki menm manman, sèlman pa menm papa. E Jakòb, i apiye dirèkteman sou Benjamen. Paske Joseph était porté disparu. On envoie Joseph auprès de ses frères-là. Ce dernier a été vendu comme esclave avec les Madianites, vous savez. On a vendu Joseph. Il ne restait que Benjamin. Et ces derniers planifient pour qu'ils aillent avec Benjamin en Égypte. Mais Joseph dit non. Joseph di, mesye, kòman m ka aksepte pou Benjamin ale ann Ejip la? M pa aksepte pou Benjamin ale ann Ejip. Li fè grangou se vre, n ap pral achte viv ann Ejip pou nou manje, nou n ap pwa de nou 10 la. Benjamin ap ret ake m. M pa ka gen 10 pitit. Yonn pati deja, nou di m bèt sovaj devore l. Mentènan m pral voye nou 11 la kounye a la ann Ejip. Mentènan, lè m voye nou 11 ann Ejip, si gon pwoblèm, sou kisa m ap apiye? Jozèf di non, Benjamen pa pwale ann Ejip. Mes chers compagnons de Jacob, Jakòb di, Benjamen pa pwale ann Ejip. E Jakòb gade pozisyon li ke Benjamen pa pwale ann Ejip. Jakòb mete yo chita, li konseye yo. Les conseils de Jacob. Jakòb di, mesye, n ap pral pran sa Ejip pa genyen. Li di, m ap mete nou chita, m ap ban nou konsèy kòman pou nou kapab parèt. Pourquoi Jacob a fait tout cela? Voilà, parce que Jacob kòm paran, li vle nèg yo reyisi. Jakòb pa vle pou nèg yo gen pwoblèm. E tank nèg yo ale ann Ejip le 10 non, yo deplase ale yo 10 non. Yo aksepte ke Benjamen pa ale. E lè nèg yo rive ann Ejip, lè yo rive, yo akeyi nèg yo. Men, vous savez, Jozèf pale ak nèg yo trè di. Trè di, paske nan lavi a sa w fè se louwe. Lè w mechan w ap rekòlte mechanste a w. Lè w fè du byen w ap rekòlte byen. Voltaire comme un athée, et ce dernier qui dit, faire du bien c'est jouir de la vie. Voltaire ki yon ate, li di lè w fè byen, ou gen pou w jwi lavi a, ou p ap janm sispann resevwa rekonpans. Yon ate wi k ap pale konsa. Yon ate k ap pale konsa. Lè w ap viv legliz la, ou pa dwe fè mechanste, ou pa dwe fè moun abi. E se sa, lè nèg yo rive ann Ejip, pa bliye, Joseph a été vendu comme esclave par qui? Mais par ses frères là. Par ses frères. On a voulu sacrifier ce dernier. Mais quelques-uns d'entre eux disent non, monsieur, il n'est pas nécessaire de sacrifier ce dernier. On l'aurait vendu plutôt comme esclave. Et finalement, on a pris cette décision. On a vendu Joseph comme esclave. Voilà. Quand on est retourné auprès de Jacob, maintenant ce dernier dit à Jacob, Joseph a été dévoré par une bête sauvage. Voilà. Une bête sauvage avait dévoré Joseph dans le champ. Et c'est cette version-là qui était venue maintenant, à cette version avec laquelle ils étaient venus auprès de Joseph, auprès de Jacob. Se yo k vann Joseph. E lè nèg yo rive ann Ejip, y ale dèyè manje a. Pa bliye, mechanste w fè ap swiv ou. Tout mechanste w fè ap swiv ou legliz la. Lè w fè byen, byen ap swiv ou. Si w pa gentan fin jwi byen an, madanm ou kite dèyè ap kontinye jwi. Timoun ou kite dèyè ap kontinye jwi. Men lè w fè mechanste, an verite, avan w kite tè a, fò w bay tout goud mechanste a ke w te fè a legliz la. Li pa gen moun k ap peye pou ou. Nèg yo vann Joseph. Men lè yo rive ann Ejip, ki sa k pase? Joseph pale ak nèg yo di. Vwala, il les a connus. Men nèg yo pa konnen misye. Nèg yo, Joseph pran nèg yo, yo depoze yon kote, nèg yo fè 3 jou nan prizon. Konbyen jou yo fè nan prizon legliz la? 3 jou. 3 jou yo fè nan prizon. Sa k fè yo fè 3 jou nan prizon? Paske se mechanste y ap peye. Vwala, Yo te vann Jozèf. Kounye a, grangou kanpe an Kanaan. Nèg yo oblije al chèche grenn ann Ejip, anba bouch a Jozèf. Yo te vann, yo te fè l mechanste. Kounye a, grangou bare yo Kanaan, yo retounen al chèche manje legliz la kote moun ke yo te vann nan. Si fanmi w ap maltrete jodi a, si lavi a chanje, an verite, demen si Dye ve, l ap tounen prens pou ou, anba bouch a l w ap ranmase grenn si w deside legliz la. Anba bouch a.